Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou trè kontan retwouve nou sou platfòm pa nou an ki se e tout lavil an pa l, epi chanèl YouTube la ki se Jean Neymar TV. Non pa m se Simon. Nou nan mwa davril, e mwen t ap reflechi, m di, kèt, pandan fen avril la la, pandan Pak la, ban m analize pou m wè kòman m te ka tcheke yon ti kontni pou m pibliye sou chanèl la pou fanatik yo, oubyen m te ka di pou sipèb abòne nou yo. Epi mwen di, kèt, jodi a se jedi sen, demen se vandredi sen, ban m fè yon rive tou prè mache kominal la ki nan vil Campinas. Campinas se yon vil ki sitiye l nan Sao Paulo, e se yon komin nan Sao Paulo. Epi mwen di, ban m rive bò mache kominal la pou m wè kòman aktivite achte pwason an ye. Ban m wè kòman m kapab fè e entènot ayisyen yo wè kòman moun yo yo enterese avèk aktivite achte pwason an nan Brezil. Dèfwa nou konn panse gen kèk koutim oubyen kèk tradisyon se sèlman nan peyi nou yo fèt oubyen yo aplike yo oubyen yo itilize jan de koutim sa yo. E m di, o, ban m al fè moun yo wè kòman aktivite achte pwason an li ye nan mache kominal vil Campinas ki o Brezil. Non pa m se Simon e mwen se yon Ayisyen ki ap viv o Brezil. Epi nou kreye platfòm sa yo pou nou wè kòman nou kapab vini avèk de kontni pou nou espesyalman e pou nou kapab vann nou kèk imaj de Brezil, moutre nou kijan moun yo yo menm yo fonksyone nan peyi sa, kòman kilti a ye. E anplis nou vini avèk kèk lòt kontni tou sou chanèl la, avèk paj Facebook la, aktyalite lokal peyi pa nou, epi kèk fwa nou fè kèk videyo sou Brezil pou nou pataje sou kontni sa. Nou envite n pou n kapab swiv kòman aktivite achte pwason an ye nan vil sa ki se Campinas, ok. E nou nan mache kominal ki nan centre vil la. Nou pral wè, nou pral wè kòman mache a òganize, kòman moun yo òganize yo pou yo vann pwason, epi kòman popilasyon an tou yo pral achte pwason pou yo kapab manje ansanm avèk fanmi yo pandan demen vandredi sen an. Ok, la nou ka gentan gen yon ide, nou wè de kèk kone yo mete la, se pou machin ki pral antre anndan mache a. Fòk mwen di nou mache kominal Campinas, se yon mache ki fèt nan centre vil la, ki gen tout aktivite, ki gen aktivite vann vyann, vann pwason, vann legim, vann tout aktivite, tout atik nou konnen yon moun bezwen pou li fonksyone nan yon kwizin. Ok, m pa vle pale twòp, m ap kite nou pandan mwen ap avanse vè mache a. Sa se mache a ki la, ki pentire an, mezanmi, mezanmi, ki pentire an krèm, epi, m ka di sa se on woz somon oubyen wouj grena? Non, non. Ok, an woz somon. E nou ap avanse pou nou kapab ale nan mache a, pou nou kapab pèmèt nou viv kòman aktivite vann pwason an li ye nan mache kominal vil Campinas la. Ok, nou envite nou kapab swiv kòman moun yo, yo ap avanse pou yo kapab al achte pwason nan vil sa. Ok, sa se liy machin ki ap avanse pou yo kapab ale, ok, ale nan pakin mache a. Fòk mwen di nou, pou antre nan pakin mache sa, w ap bezwen peye, ke w ap bezwen peye pou antre nan mache a avèk machin ou. Ok, sa se yon ajan sekirite ki la, ki ap kontwole tout machin ki ap antre yo. Ok, e lè w fin rive anndan, si w ap fè plis ke 15 minit, w ap peye pou estasyonament, pou estasyone machin ou. Ok, ann ale, ann ale, let's go, let's go, let's go, ann ale pou nou wè kòman moun yo, yo ap achte pwason. La, li anviwon 5 è de laprèmidi nan o Brezil, oubyen nan vil sa a kote m ap viv la. E nou envite n pou nou wè, nou envite n gade kòman aktivite vann pwason an li ye nan vil sa a. Men nou ka kòmanse gen yon ide pou nou wè kijan moun yo, sa se pati kote yo vann pwason an nan mache a. Ok, sa se machin ki gentan fin achte, moun ki gentan fin achte ki nan liy, sa se machin yo ki nan liy ki ap avanse pou yo ale. Epi la, se moun ki kanpe, ki ap fè kòmand pwason, ki fin fè kòmand, k ap tann yo netwaye pwason yo pou yo, ok. Se yon pwosesis ki pran tan pou achte pwason nan moman sa la, se pa yon bagay ki fasil. Si w pa t gentan achte pwason nan kòmansman semèn nan, si e kounye a w vini, bagay la li vrèman, vrèman ap konplike pou ou. E bon, e nou ka wè l, nou ka wè kòman moun yo vrèman, vrèman, e kòman moun yo vrèman, vrèman kanpe ap tann pwason yo. Sa se moun ki gentan fin achte, yo nan pwosesis pwason yo, pa yo a nan pwosesis netwayaj, y ap tann kòman yo kapab netwaye pwason yo pou yo ba yo. Ok? Ann ale, ann ale, ann swiv kòman pwosesis yo ye. M ap fè yon ti kanpe, m p ap pale. Ok, m ap jis filme pou n kapab gade. Ok, sa se pwason yo, men pwason yo, men pwason yo, men pwason yo. Pwason yo bo, bèl. Pwason yo. Yon kalte bèl pwason. Sèlman m remake mwen pa wè pwason woz Ayiti yo. Ok. Prèske pa gen pwason la ankò. Ok, menm jan moun yo ap netwaye pwason yo anndan. É pra molho ou fritura, moço? Molho. Não tá cortando, não. Não? Ah, não. Sa se zòn kote yo vann krevis yo. Ok. Quem pediu cavalinha? Alguém vai pagar cavalinha aqui? Não, não. Me dá 2 quilos de sardinha. 2 quilos de sardinha. Ok, men kijan sa ye, men kijan sa ye, men kijan pwosesis achte pwason an ye nan Brezil. Moun yo vrèman, vrèman ap fè gwo diskisyon la pou yo achte pwason. Ok, gen moun k ap fè kòlè, moun ki rive avan ap achte avan yo. Kidonk bagay la yon ti jan konplike. Ok, men nou gon zanmi nou la ki vin achte pwason. Sa se yon Ayisyen. Hein? Ou vin achte pwason la, zanmi pa m? Madanm mwen pa la, nou vin achte pwason, men m pa konn pwason. Ki pwason ou vle achte? Gen tilapya, gen tout kalite. Pwason, ou konnen, m pa konn pwason. Ok, talè m ap ede w, m ap fè yon videyo la. Ok, nou ansanm avèk yon zanmi ki rele Willy. Sa e patnè pa m. Misye vin achte pwason la, kidonk, e w ap prepare w pou Pak la la? M ap prepare m pou Pak la, Pak se pa zòn. Yes, se sa l ye, se sa l ye. Ok, nou kontan wè w, epi talè m ap vin ede w achte pwason an, ok? Misye vin achte pwason, sèlman li pa konn ki pwason ki de kalite. Kidonk, li mande m pou m ede l. M panse talè m ap ede l. M ap fin moutre nou kòman aktivite yo ye nan mache a la, nan mache pwason an. E Willy se yon zanmi nou, se yon Ayisyen ki ap viv nan vil sa. Misye vin achte pwason pou demen vandredi a. Ok, ok, ok. Nèg sa yo, se yo menm ki espesyalize yo nan netwaye pwason an. Kot pri li fè la? Ok. Ok, nou te kontan ansanm avèk nou sou platfòm pa w la ki se Jean Neymar TV epi chanèl YouTube la ki se tout e sou platfòm pa w la ki se Jean Neymar TV ansanm avèk tout lavil an pal pou n te kapab vin moutre nou kòman aktivite achte pwason an ye nan peyi Brezil, kòman moun yo ap fonksyone, kòman moun yo, tradisyon sa a nou gen lakay nou ki se Ayiti, manje pwason chak vandredi sen, se pa sèlman Ayiti. E ki, kòman m te ka di sa, yo aplike sa, se nan yon pakèt lòt peyi, espesyalman o Brezil, yo fè sa tou. Se poutèt sa, se pou rezon sa, nou te vini aprè midi an la pou nou moutre nou kòman pwosesis achte pwason an. Jan nou wè l ye la, depi maten se konsa li ye. Ok, la li prèske 6 è di swa. Nou wè kòman moun yo, yo vrèman, vrèman motive vin achte pwason pou yo kapab manje demen. Nou pa bezwen di nou kòman sa te ye vè zòn 11 è oubyen 1 è yo. Ok, nou te kontan ansanm avèk nou sou paj pa w la ki se Tout Lavil an Pal. Non pa m se Simon. E n ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.